Bonjou, bonjou, bonswa, Waka Maji nan kay la, tawològ Waka Maji nan kay la. Donk, ou menm ki konnen, si w gen pwoblèm nan lavi, ou bezwen fè konsiltasyon, ta renmen konn sa k ap pase nan vi w, ou bezwen mare mari w, èske w konprann, ou bezwen kenbe madanm ou nan bouzen. Donk, gen jan yo konn di a, madanm ou ap twonpe w, ou ta renmen kenbe madanm ou, moun vire do ba ou, ou bezwen fè yon matlòt kouri. Donk, tawològ Waka Maji li menm li fè sa yo. Donk, jounen jodi a la, nou vin pale de politik, donk se moun t ap mande m a, èske Guy Philippe ap prezidan peyi a, donk kòman avni peyi Dayiti ye, e nou pral pale anplis tou de Ariel Henry. Mezanmi, mezanmi, revelasyon yo pral fèt la ansanm avè m. Nou pral pale de Guy Philippe. Èske Guy Philippe ap prezidan peyi a? Nou pral gade pou nou wè. Men ni fanatik yo. Nou wè, wè la, nou pral tou an 4. Vwala. Nou wè men ni mezanmi. Men ni mezanmi. Donk, nou wè tout moun ap goumen pou enterè peyi a. Èske ou konprann? Donk, e pa pou enterè nou peyi a, y ap goumen pou enterè. Donk, antre pou yo vin piye peyi a. Donk, se kat sa t tire la. Donk, Guy Philippe li menm, l ap prezidan peyi Dayiti. Men, sa kat la revele a, m ap fè n konprann Guy Philippe, m ap fè n konprann ke kat la di konsa, Guy Philippe se yon diktatè li ye. Èske n konprann sa m di w la? Peyi Dayiti poko prè pou l chanje. Se pou prezidan Guy Philippe ap tèlman prezidan. M pral fè nou yon klèvwayans ansanm avèk pèp ayisyen. Donk se tawològ Waka Maji. Donk, Nelson Mandela, ansyen prezidan peyi Afrik di Sid la, donk li te pran prizon, li te fè yon pakèt tan nan prizon. E de menm tou pou Guy Philippe. Donk, nan epòk lè Nelson Mandela te nan prizon an, donk m ap wè yo t ap tire moun, etidyan ap pran bal, èske w konprann, bandi ap touye moun, bandi ap tiye blan, e te gen rebèl tou ki t ap goumen pou yo elimine, pou yo te sòti sou okipasyon blan yo tou, èske n konprann sa m di la, yon pakèt krim t ap fèt, blan t ap tiye moun nwa, moun nwa te, moun blan yo te sòti pou yo te met moun nwa yo deyò sou pwòp peyi yo, èske w konprann, yo te vle mete yo nan esklavaj. Donk te gen yon pakèt etidyan, yon pakèt inivèsitè ki pa t vle sa rive. Èske w konprann, yo te deside goumen, èske w konprann? Jan n wè pèp ayisyen ap fèt la, yo deside goumen. Bandi anvayi yo, pèp la deside batay kont bandi e y ap batay kont sistèm peyi a tou ki pa bon pou yo. Èske n konprann sa m di la? Men e konsa Afrik di Sid te ye nan alepòk. Donk yon pakèt krim te konn fèt ann Afrik lè Nelson Mandela potko prezidan. Èske n tande sa m ap di nou la? Donk, pwofesè nan peyi afriken yo ki te konn ap bay elèv yo konsèy antre nan politik avè yo, men pwofesè sa yo lè blan yo konnen moun ki te mete Afriken yo nan okipasyon, donk lè yo konnen pwofesè sa yo gen yon pakèt etidyan nwa t ap tande l, enben pwofesè sa yo pran l, yo touye l. Donk yon pakèt krim te konn fèt, boule moun nan legliz, boule yon pakèt nwa nan legliz ann Afrik. Èske n konprann sa m di la? Donk, depi yo konnen w ap pale yon bagay ki kont sistèm nan, enben sa yo fè, yo elimine w. Donk, se menm bagay sa t ap pase la ann Ayiti. Donk, Guy Philippe, se pou Guy Philippe, revelasyon li klè, Guy Philippe prezidan. Èske n konprann sa m di la? N ap wè, kote Guy Philippe pa gen fanatik, n mèt di Okap Ayisyen, Guy Philippe pa gen fanatik la. Tout moun sa yo ap mache dèyè Moïse Jean Charles. M ap fè nou konprann ke peyi Dayiti poko prè pou l chanje. Guy Philippe ap prezidan. E nou pral rale yon lòt kat ankò. Guy Philippe ap prezidan. Guy Philippe ap prezidan. Sa se revelasyon. Moun t ap di konsa, èske Guy Philippe pral fè yon bagay pou peyi a? Non, sou 2 premye ane, ou pral montre ou pral fè yon bagay. Èske n konprann sa m ap di nou an la? Men pa gen anyen, sistèm nan p ap chanje. Men Guy Philippe li menm se yon diktatè. Fò l pa ta tande moun ki pi wo sou li a, paske l ap gen yon moun l ap tande ki pi wo, ki an tèt, ki an chèf, èske w konprann, t ap di l men sa pou l fè, èske n konprann sa m di la? Pou peyi a ta chanje selon revelasyon kat la, men ni, selon revelasyon kat la, men ni. Pou peyi a ta chanje, fòk peyi a ta tonbe nan diktati. Diktati a ki sa l ye? Diktati a, ou pa ka fè sa w vle, ou pa ka fè mizik pou w joure prezidan jan w vle. Èske w konprann sa m di? Ou pa ka di nenpòt sa w vle a bouch ou. Èske w konprann sa? Yo gen dwa deside arete w nan lè w nan yon peyi ki se diktatè l ap dirije, yo gen dwa deside arete w san w pa fè anyen. Èske w konprann? Chèf la li menm ka fè w mechanste l vle. Donk se sa diktatè a, prezidan vin a pwòp lwa pa l. Èske w konprann sa m di w la? Ni jij, ni vis prezidan, ni premye minis, tout sou lòd li. Donk e sèl li chèf. Èske w konprann sa m di w? Donk sa rele dirije pa dekrè a tou. Èske w konprann? Donk e sèl li chèf. Aprè li, se Bondye. Donk se sa diktatè a. Èske w konprann sa m di w la? Ou fè dezòd, li gen dwa parèt la, li tiye tout moun sa yo. Èske w konprann? Pa gen moun ki pral jije l aprè. Donk sa e sa k rele diktatè a. Donk m pa ta renmen nou antre nan diktatè tou, men demokrasi a li menm nan, li pa pèmèt nou fè tout sa nou vle vre, jan nou konprann li a, e pa konsa l ta dwe ye vre. Èske n konprann? Donk, Peyi Dayiti, pou l ta chanje, li mande pou n gen yon diktatè, yon peyi, yon prezidan tankou Poutine, Vladimir Poutine, yon peyi tankou, kòman, peyi, prezidan tankou Kore di Sid la. Donk, li mande pou n ta gen yon diktatè, yon diktatè ki serye, ki pa nan, ki pa ti sousou. Donk, men, si se pou Guy Philippe pral chanje peyi Dayiti, non, li lwen de sa. Prezidan pral chanje Ayiti a, m poko wè l mwen menm. M poko wè l. Ann pase, kounya la n pral pase sou Ariel. Paske e menm bagay la t ap pase la, jan m fè konparezon ant prezidan, ansyen prezidan Afrik di Sid la, Nelson Mandela, ansanm avèk Guy Philippe. Donk, la nou ap wè Guy Philippe te pran yon pakèt tan prizon tou, menm jan avèk Nelson Mandela. Tout krim ou wè t ap fèt la, tout sa ou wè t ap fèt ann Ayiti a, tout pi, m mèt di pi fò reyalite a te prèske, m mèt di e konsa l te ye menm ann Afrik. Èske nou konprann sa m di? Yon pakèt krim t ap fèt, etidyan ap mouri, bandi ap tiye moun, moun te konn pot zam, jiskaske yo met tèt yo ansanm pou yo elimine sistèm okipasyon blan yo te mete yo a. Donk, yon pakèt etidyan, yon pakèt etidyan ki mouri nan goumen, nan batay Afrik di Sid sa, èske w konprann? Inosaman. Etidyan t pran lari pou fè manifestasyon, yo mouri. Enben, e konsa sistèm nan ye la, èske w konprann sa m di w la? Ariel Henry vle dirije pa dekrè, li pa vle fè eleksyon, e pou l fè eleksyon, l ap di w konsa ke peyi a gen pwoblèm ensekirite, nan pwoblèm ensekirite sa, donk li pa ka fè eleksyon. Sonje Tawològ Waka Maji te fè revelasyon sa pou nou. Èske n konprann sa m ap di nou an la? E, an palan de Ariel Henry, Ariel Henry, mezanmi pa m, e prezidan, donk ou pa premye minis pou mwen, prezidan, yon gouvènman t ap dirije pa André Michel e Ariel Henry. Donk, men ni, men ni, men ni, men ni, mezanmi. Gade non, Moïse Jean Charles, ministè komès lanmò, tout moun konn sa. Gade non. E Premye minis Ariel Henry, si w rete konsa sou sistèm nan, menm sa k te rive Jovenel Moïse la, li menase pou l rive w tou. Donk, ou konnen chak jou pa dimanch, tout moun gen bwa dèyè bannann yo. Men m pa ta renmen w kenbe sistèm nan twòp, yon fason y ap ba w koudeta kanmenm. E jan pèp ayisyen kanpe la, ou pèdi pouvwa a depi an lagran, premye minis Ariel Henry gentan pèdi pouvwa a deja. Donk, si w al fòse fè rezistans, se ou menm k ap viktim frè m. M konnen tout, e manyòk anmè manje tout jan. Donk, se sa revelasyon 4 la di, e se pran sekò, pridan, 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 met plis sekirite ansanm avè w. Èske w konprann sa? Met plis sekirite ansanm avè w. Donk, la se revelasyon 4 la sa. M sèvi bon, m sèvi move, o. M sèvi bon, m sèvi move, o. M sèvi bon, m sèvi move, o, nan demanbre m. M sèvi bon, m sèvi move, o, nan bitasyon m. Tout moun ap di tawològ Waka Maji kòman e avni peyi a, kòman lemond ap ye an 2050. Ou ta renmen konnen kòman lemond ap ye an 2050. Nou pral gade sa pou ou. Jodi a la nou pa bay resèt, jodi a nou vin pale de politik. Ariel Henry e Guy Philippe, kijan avni lemond antye ye. Donk, men ni, men ni mezanmi, gade wè, nou wè, lemond antye. Sa e blokaj, sa se, men ni, men ni. Wè, gon m mèt di konsa, kòm m te ka di, mwatye moun t ap viv nan mond lan, m mèt di gen anpil nan yo t ap antre nan chomaj. Sa k fè sa? An 2000, atravè de 2050, pifò se wobo t ap fè travay yo, wobo t ap fè manje, wobo t ap bale, wobo t ap travay nan restoran. On pakèt metye, metye se wobo t pral fè yo, entèlijans atifisyèl. Ay! Pa fè zanmi konfyans, lanmou yo. Pa fè zanmi konfyans, lanmou yo. Pa fè konfyans, lanmou yo. Pase m ta fè lanmou yo. M prefere pran cheval ogou a pou zanmi mo. M prefere pran cheval ogou a pou zanmi mo. Pa fè zanmi konfyans, w ap mouri wo. Pa fè zanmi konfyans, w ap mouri wo. Pase m ta fè zanmi konfyans, m ta pran cheval ogou a pou zanmi mo. Ayibobo, ayibobo. Tawològ Waka Maji, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la ki se Waka Maji. Waka Maji e paj Facebook la ki se Waka Maji. Pa bliye ke chanèl TikTok sa trè byento m gen pou m chanje l paske m pa gen vèsyon beta sou li, donk vèsyon kòmsi pou m te ka fè lajan sou paj la. M gen pou m chanje l e m gen pou m di tout fanatik TikTok mwen yo sa. E pou nou al abòne nan nouvèl paj la ke m gen an. Men se pa kounya non, m ap tann yon moun ede m pou m te ka kreye yon lòt paj TikTok avèk vèsyon beta sou li. Fanatik yo. Men sa pa enpeche m toujou kontinye lage videyo pou nou. Tchaw tchaw. Babay. Wouy!